Men 9 la. Tifi yo bay pou 9 la, kote l la? M ap vini, manman Sisi. Ade, m fini renmen Sisi. Vini. Al nan ba epis la, gade sa k manke achte yo. Ale demaske w devan m nan ap kale je l ap gade m. Tifi a vin fè anndan lèd wi menn. M vin mande w konsèy paske m sot dèyè l m mete l lakay la. Èske w konprann? Ou sot dèyè l lakay sè w? Wi, m mete l lakay madanm lan. Ou mete l lakay madanm ou? Wi, gason m. Pou ki rezon ou pa t kite l lakay sè a? Ah, gason m, m pa ka byen manje epi pou pitit fi m e lakay sè. De ki manigans? W ap byen manje, byen si ke l ap byen manje lakay sè l la tou. Non gason m, fò l anba pye wi, fò m ba l love, fò l jwenn love, sitou w konnen madanm nan mouri, Ivèt, manman li. Ok, m byen kontan dèske ou konn, dat m konnen manman an mouri se lakay sè a, sè a t leve l depi l tou piti, depi lè madanm ou mouri. Pou ki rezon ou oblije al chache l lakay sè a? Anplis ou konnen, ah, E ton ti palèt, fò pa bliye, bèlmè pa manman. Manman m grangou. Ou grangou anpil pitit mwen. Anpil, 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 anpil. Men m konnen w gen bagay bwè anndan ti ba ou pa bay pou lè manje a kwit. Hein? Bagay yo prèske fini tou manmi. Oh Dye mezanmi, m ap pale a palèt wi. M voye ti larenn nan, e pa pou dat m voye ti larenn nan achte yon bagay la l poko ka vini non. E pa pou dat li sòti. Larenn nan pa janm antre. Lè l te fenk vini an, m voye l yon moman. Li gen nonm bò isi a. Ti bouzen, ti palèt mennen yon ti bouzen nan kay la pou vin gate prensès mwen an.